Sa k ap fèt nan èpòt la, m ye, ou konprann, avèk fanmi an. Jèn nan mande mwen sa m panse de sa k ap pase nan Sendomeng lan. Nou wè m deja ekri sou Instagram egzakteman sa k ap pase, kòman ke m santi sa k ap fèt nan Sendomeng lan. Se pa yon bagay ki jis k ap fèt, men si nou vle bagay yo chanje, gon vrè reyalite. Pase nou konnen mwen, m pa yon nèg ki pale, se aksyon. M pa di nou ke m te vle prezidan Ayiti. Nou wè ke m fè tout sa ki posib pou met kò m nan dife an, met tèt mwen nan dife. Ou konprann sa m vle di? Yo eseye kraze m nan tout fason. Ozetazini, an Ayiti, tout move nouvèl pou yo jan pou yo fè sa yo ka fè pou yo kraze m, men yo pa kapab, ou konprann? Pase m se yon nèg metidje Martin Luther King, ou konprann? Metidje Malcolm X, metidje Gandhi. Si ke nou vle yon vrè chanjman, fòk se nou menm Ozetazini, Boston, Montréal, Miami, Connecticut, fòk nou pran lari. Kounye a m pral vire bagay la an anglè. Y'all have to hit the streets and y'all gotta do what's called a peaceful protest, okay? Whenever you want real change and you want real legislation, you can't just tweet about it or Instagram it. You have to start a movement in the community. When the United States see there's over 200 to 300,000 people on the Brooklyn Bridge, when Canada sees there's over 200,000 people marching peacefully, when Miami puts 400,000 people, if y'all could put, like, what, 50,000, 60,000 for the Konpa Fest, then why don't I see 100,000 marching in the streets right now for what's going on? You seen how Selma did it. You understand? You seen how we in America do it when we don't agree with what's going on with the police, right? New York starts it, or Ferguson starts it, right? And it keeps on moving. So when you want a real movement, you have to do protests peacefully, you know what I mean? That's how we're gonna get the change, not just talking about it, you know what I mean? And I always say, with my lesson and everything that I learned, y'all know I love my country, I'm always gonna rep my country, but one man can't fight. It takes a whole nation to move. That's why we say l'union fait la force. I'm about it. Show me y'all about it. Not on no Instagram or no Twitter. Show me y'all about it, and I will meet y'all in the march. Show me y'all about it. Thanks. Peace.